Pablo! Kòman w ye, gason m? Ou la? Kòman w ye menm? E, men chèz, men chèz, chita non, chita. Chita. E, Jisi, m swete ke ou pa fè m wont. Jan sa ye a, Pablo, Pablo, tout bagay oke. E Jesi depi jodi a e mennaj ou li ye. Avan tou papa m ap di w bagay. E fò pale avèk Pablo wi. Ou raple w ke m di konsa ke Pablo se yon nèg ki gen anpil fi. Ki bagay sa? Si l pa sonje mwen. Wi men avèk Pablo? Rete. Epi kòm Jesi gen mennaj fòk mwen gen mennaj. Ey, la la! Sa ye bebe? Mwen anfòm wi Jessie, ou menm? Mwen byen. Ok, kòm ou di papi w an menm tan l deplase, men kòmsi m ta renmen konnen ki objektif ke w gen pou mwen Jessie. Ok, se konsènan ke papi vle pou m renmen avèk ou, pa vre? Wi, m konprann sa. Ebyen, m te vin deside asepte avèk sa l di. Men yon sèl bagay ou sipoze sonje. Ok, depi byen avan, m sonje ke m te di w tout sa ke m te konn fè ki pa t bon. Paske mwen, mon Jesi, m sipoze chanje vrèman pou m kapab rive gen w. Mwen konn sa, m ap fè sa. Ebyen, ok, m swete sa. Ou dakò, Jesi? M dakò. Yo, jenn gason, sa w vle? An, ou menm te bezwen bòs mwen. Sa k pase? An bon, kote w m te vini? Kote w m te vini? Ki sa k genyen, sa k genyen? Bon, m pa konnen. Gen kèk bagay wè ki enterese w anndan, ou t ap konbat. Wi, wi. Bon, m pa konnen si sa ap deranje w, m ta fè yon ti chita avè w, m ta fè yon ti pale avè w. Oh, gwo koze. Non, men nou pa gen pwoblèm. Se biznis lan, ale. Nou ka fè yon ti chita. Wè, ou ka chita men. E sa k pase, di m non, paske ou di ou bezwen m, nou pa konnen sa k pase. Wi, e bon, e non pa mwen dabò se Ricardo. Se Ricardo, e depi lè mwen gen 4 mwa, m pèdi manman m e papa m. Jiska prezan m ap pale avè w la, m pa rekonèt li, m pa konnen li de prè ni de lwen. Bon, se yon matant mwen ki leve m, ki rele Tati Mèmèt. Se li menm ki leve m, tout bagay se li menm. E li ede m ase jiskaske m rive tèmine tout klasik mwen. E m te santi nan mwen menm m pa t sipoze rete alakanpay ankò, andeyò. E m te oblije desann nan vil la, sanzavwa ke m pa gen okenn moun nan vil la ki te ka ede m. But, defwa m dòmi nan lari, m konn jwenn kèk moun legliz ki ban m kote m dòmi. E pandan mwen toupre a la, m ap, tanzantan lè m ap pase la, m toujou wè w kanpe devan. E lè m mande, yo di m ke biznis la se ou menm ki mèt li. E bon, m pa konnen e kòman m ap kapab, èske w p ap bezwen moun pou ta travay avè w, menm si, menm lè se pa ta la, ou di mwen se yon lòt andwa ou ta gen lòt antrepriz, ke w ta gen, ou ta jwenn moun pou ta travay ansanm avè w. M pa konnen, èske sa se yon pwoblèm? Monchè, m tann ou avèk anpil swen la. E yon jèn gason sòti an de sitiyasyon an vre. E, men kisa w konn fè menm? Pandan w andeyò oubyen kisa w konn fè? E donk, e kisa m fè lè ke mwen menm e bon, kisa m konn fè? Donk, m sonje lè m te lekòl lavil la, e m gen yon manman kondisip mwen ki konn ban m kòb pou m achte bwa mwen andeyò, m plante tou, m fè jaden, m fè elvaj, bon, aprè sa m pa fè anyen ankò. Wè men ou di m ou wè biznis lan. Ou konn si m pa bezwen moun pou travay mwen m ta renmen konnen ki jan de travay ou wè e depi kilè tou w ap verifye gade biznis la pou wè sa ou ka fè a. Donk mwen gen plizyè jou. Mwen gen plizyè jou nan vil la, dèfwa m pa la men chak lè m pase la m toujou wè w. Bon m konn wè gen moun k ap antre machandiz anndan. Ok, m di bon si gen moun k ap antre machandiz anndan e se si se pa chak jou lè m wè moun ap antre se pa menm sèl moun nan yo. Ok jodi a. Bonswa madam. Bonswa. Silvouplè madam, ou ka fè m wè Jesi? Jesi? Wi. En. Demwazèl ki vin kote w wi. Ah ok. Di l m ap vini. Kiyès k ap mande pou mwen an? Demwazèl wi. Ah ok. Epi tou, defwa m di w pa rele m madam. Vini non. Bon, kòman ye la cheri? Nou la wi, sa k pase? Sa va non? Pote de chèz. Ou t ap di se mwen ki lage w, kounye a se ou k lage m. Se pa vre cheri, pa fè sa. M pa lage w. Mwen sa. Mèsi wi sis. Pa gen pwoblèm non. Kòman papa w ye? Yo trè byen gras a Dye. E manman w? Yo anfòm, e fanmi pa w yo? Yo tout trè byen wi, gras a Dye. E ti sè w la kòman l ye? Li byen, l ap fè anyen. L ap fè w pale? Wi. E toujou konsa wi. Sa k pase menm? Pale m de ou non. Sa va mwen, m la, m alèz. Okontrè, m gen bon ti zen pou w. Wè, se di m. Ou konnen m pa janm pa gen zen pou ou. Wi. Ou konnen, semèn pase, Tati te vin la. Tati te arive konvenk mwen, epi papa m tou te vin ap pale, kòm ou te ban m konsèy, di m konsa ke pa dezobeyi yo, m te oblije asepte. Ah ok, men pa bliye cheri, pa livre kò w, kouri livre kò w ba li konsa non, swiv li avan paske si tou te di m konsa, li gen lòt fi bagay sa yo, men pa kouri al livre kò w ba li jis aprè pou vin regrèt. Pa enkyete w bebe, m ap jere sa. Kounye a ou fè kè papa w kontan? Wi. Li konnen? Wi li konnen. Ou pa bezwen di m ba yo fè fèt. Se sa. Tèt chaje, apre sa menm sa w regle menm? Mwen la, m poze, m pa gen anyen. Ou pa fè ti sòti paske m ba w ditou. Non, sèlman lekòl lan, sèlman ale lekòl. Ok. Apre sa, sè w la menm genlè pa chita la menm? M pa wè limena sa la non, m pa konn kote l fè. Li pa janm chita la. Apre sa tou m ba w yon nouvo moun, li pa fè menm. Ah, dam k ap travay lameri semèn pase wi m wè. Okontrè se Tracy ki te vin avè l. An men ou konnen, m kontan paske ou aksepte avèk konsèy mwen an. Bon, sa vrèman fè m plezi. M swete ou swiv li, gade kijan li ye. Bon, pa fè m wont. M p ap fè w wont sista. Prefere se li menm ki fè yon betiz olye se ou menm. Pa enkyete. An men ok, ou konnen. Manmi pa la, ou konnen li toujou sòti, e mwen k lakay la. An men sis, n ap wè yon lòt lè paske nou pa ka rete ankò non. Pa gen pwoblèm, mèsi. M kontan wè w wi, m wè w byen gwosi. Dakò cheri. Mèsi pou vizit la. Dakò cheri, ou konnen m ap toujou ba w vizit. Dakò. Dakò cheri. Dakò, pran swen w. Yon moun diferan m panse. Ok, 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 ok. E nòmalman, m genyen biznis sa lontan. Dayè jan w wè l la, l te pi gwo ke sa. Se nan pa kapab pou kont mwen, dayè m gen yon pakèt aktivite pou m ap regle. Ok, yon seri de moun ou pran yo ou travay, moun nan yo vòlè w, yo fè tout defo, pafwa granmoun nan sot andeyò konsa l kòmanse ka fè 50 goud nan biznis lan, se nan moman l plen fanm, charye fanm vin nan biznis ou, e kan yo rive twò jenn gason menm e pitit fi w yo bezwen, e madanm ou yo bezwen, pou rezon sa nou vin oblije pa fè moun konfyans. Menm wè w ta sanble yon jenn gason ki trè saj, men le pli souvan dwèt nou pa pou nou. Non, sa yo, nou met kontwòl ladan. Dwèt nou pa pou nou anpil fwa. Bon, de tout lè fason. E m ka eseye avè w. M ka eseye avè w e pou m wè kòman w ap fonksyone nan biznis lan. Dayè, e vil la yon ti jan pyeje, vòlè fin anvayi tout moun. E depi w lage w nan fanm, fò m ba w garanti sa, fò m garanti pitit gason, nou p ap ka fonksyone ansanm. E mwen menm se Mesye Alix, e m pa gen pwoblèm, m ap montre w biznis lan gen travay nou kapab toujou konfye w pou fè, konprann, vann, men jou nou ta dekouvri pèsonalite m wè w ta sanble genyen an e pa li k genyen, nòmalman ou p ap kapab. Ou konprann? Ebyen, vini ban m montre w biznis lan. Mèmè, vini m pale w pou yon chèz pou fè yon ti chita. M bezwen fè yon ti pale ansanm avè w. Fè yon ti avanse pi pre m non. Ok, anfèt m rele w la pou m fè yon ti pale ansanm avèk ou paske m ap swiv ou depi lè w antre la, w yon ti jan mare. Wi. Ok. Sa m ap di w, kòmsi ou pa bezwen santi w mare nan kay la. Fè kòmsi e lakay ou te ye. Ou tande sa m di w la? Ou ka pale avè m. Nenpòt sa w bezwen, ou ka mande m li. Ou mèt mete w alèz. Si w gen yon bagay ki pa fè w byen nan kay la, ou pa bezwen pè rele m, epi m ap rezoud sa pou ou. Epi tou, m pa renmen lè w ap rele m madam, madmwazèl, oke? Ou ka rele m Jesifin. Pa gen pwoblèm. M pa te anvi di m anyen. M ap rele w Jesi. Byen, oke, dakò. Mèsi, madam. Dakò. De kwa m di w pa rele m madam? Ale non, al fè travay. Meme! Meme! Meme nan wi! Bèlfi m. Vini pale. Wi, madam. Ou wè isi a? Wi, madam. M vle w konnen, m vle ba w tout, tout metòd kòman pou viv. Kòm se mwen ki te mennen w la, ou sonje? Wi, m sonje sa. Sa vle di, menm dlo pou m benyen e ou k pral dèyè l. Epi, konn kòman pou viv isi a, paske m wè w gentan fè yon sèl zanmi avèk Jesi anndan. M pa konn nan ki kontèks Jesi ap rele w, l ap di w yon pakèt bagay. Sa vle di, menm kilòt mwen e ou k pou lave l. M gen yon pakèt sandal m potko janm lave depi mwa pase. M pral mete yo deyò ba w pou lave. Sa vle di, viv tankou timoun ki rete kay moun, pa viv tankou limena, tande. Isi a, sa m ka di w. Epi vire w ale non. M gon bagay m bliye di w. Ou wè, manje isi a e ou pou fè l, epi m manje bonè. Fò fè manje bonè epi ti kafe m pa negosye sa. Epi fò al nan mache kòmsadwa, veso pou lave la, pase twal mouye tout lajounen, fò kay la pwòp, lè zanmi m yo vin wè m la, pou yo wè la bèl. Kòman sa, Tracy? Sa w ap di dam nan la a? Oh oh. M pa konprann sa w ap di la. Dam nan pèsonaj li ye wi. Se vre travay l ap travay men w pa gen dwa pou w ap pase lòd nan kay la. Pa fè m sa non, m p ap pran sa nan men w. Oh, pa fè m sa. Dam nan e travay l ap travay. Li te ka manman w, li te ka grann ou. Kounya ou pa ka pase l lòd. L ap fè travay li kapab paske se yon pèsonaj li ye. Dayè m pa konn sa w ap di m nan, m fini. Èske w tande? Lè papi m vini pou m di l bagay sa. Ou fini. Ou tande Mèmè? Pa okipe l tande Mèmè. Fè sa w ka fè isi an la. Pa pran lòd nan men pèsonn. Fè sa w ka fè isi an la. M flank ou deyò isi a. Kisa? Kòman w ap flank li deyò a? W ap flank li deyò. Tèt ou genlè pa dwat Tracy. Tèt ou pa dwat. Pa okipe moun Mèmè. Fè sa w ka fè isi an. Se ou menm ki te vin nan kay la avèk dam nan. Epi vini m te vin nan kay la avè l la. E paske mwen menm gen de responsabilite m pa ka pran la. Mwen ka di l on bagay pou l fè. Ou pa konnen jan w ap pale avè l la ka fè l di konsa ke li p ap rete nan travay la l prale? Ou pa konn sa? Sa di l p ap rete a. E moun andeyò l ye wi. Menm ke moun andeyò, sa vle di esklav li ye poutèt sa? Li nan liks la wi, ou pa konn sa? Moun nan gen dwa malere, li pa gen kòb pou l viv, li met kò l deyò pou l chèche ti travay la. Nou pa ka pale avè l an gran konsa. Pa fè m sa non, sa pa fè m plezi, e vre wi. E kòb li te bezwen pou l travay, pou kòb li. Oh oh. Sa vle di, mwen menm m pa nan lave veso, m pa nan al nan mache. Sa fè w pa ka lave veso a, e pou m fè ti? Li pou fè tout, m pa konnen. Se vre? M pa t panse sa pou ou non. M panse ou t ap plis konsidere dam nan la paske ou menm ki te sot deyò avè l te mete l la. Bon m pran l, m mennen l vin la, kounya m pa ka pase l lòd. E li k te di w pou mennen l isi an la? Oswa e ou menm ki t al sipriye l deyò a? M pa konnen, m pa konnen. M fin pale mwen. Ou fin pale? Sa m di a e sa. Epi, piga w di m anyen ankò tou. Tèt chaje, m kontan pou ou ma chè. Mwen kontan pou ou. Yo, Bob. Yo, yo, kòman nèg ye la menm? Poze bro. Ah, sa fè lontan wi menn. Nou pa kraze menm non. Kraze menm non apa. Kòman w ye menn? Mwen konnen m poze. Wi a menn, n ap degaje n sa n ka fè menn. Ou konnen nou pa enpòtan ditou non menn. Pa enpòtan menm ditou non apa. Kòman sa t gen de nouvo menn, sa t gen de nouvo menn. Ah, ou konnen, lè y ap jere bagay ledi a, e konsa l ye monchè. Ou konnen e plezi nou vin pran sou tè a menn. Bon bagay pou m di papa, n ap chita. Sa ye menn, kòman bagay ye menn, kòman aktivite yo ye? Ou konnen, nèg poze papa. Nèg poze, n ap gad sa n ka fè menn. bagay sal yo, frè m. Ou pa ban m bri menm non, men, dènye tan sa. Pa gen nèg ditou non, papa. M santi m plis nan sans sa, wi, men. Big patnè m, men. Ah, monchè, kolòn mwen, men. M pa t konn konsa lontan non, men. Konnen bagay yo, yon ti jan pa gen tan, men. Paske sa k pase, men? Yo ap domine m nèt, wi, papa. Kòman demwazèl la ye menm? Sa w te di m ke w renmen anpil la menm, kòman l ye menm? Sa k te vin pase menm? Te vin bon sou manzè menm, paske paran l te vin yon ti jan ba l bri menm, epi nan sans lan, kanmenm m te arive konvenk li. Epi m te bon byen rapid wi menm. Byen rapid menm, byen rapid papa. Di m nan. E si w konnen gon fason ou pase menm, epi tou fè sa w ap fè a byen rapid menm. Bon, ou konnen lajan pa gen, l pa fè sa. Fò w gentan bon byen anlè. E sa k fè tout nèg fò travay pou fè siksè. Byen rapid, mesye Alix mete m alèz menn. So, nan sans lan menn, kanmenm, m apresye manzè, men fòk relasyon an, ou konprann? Fòk nou rantre fon menn. Ou konnen patnè m ou ye, m leve avè w depi lontan, nou kolòn. Monchè, ou wè moun sa yo, yo pa renmen ou rive non menn. Se kòb la yo renmen nan ou. Ah, m santi sa, wi menn. M santi kòmsi se lajan k ap pale. Ye, wè ban m di w bagay. Fò m mete w klè. Ou wè jinèlman ki yon bagay ta pase mal nan relasyon an kòmsi se pa sa m ta swete pou ou non. Si mwayen ekonomik la vin pa reponn jan l te reponn nan ankò, yo ka rejte w fasil menn. Sa fè fò w. Se sa, e sa fè nan sans lan m ap veye menn kòmsi pou m pa tonbe de manzè trè fasil menn. Ya menn, fò w eseye konvenk manzè menn, fè l renmen w tout bon vre kòmsi. Sa sa gen l gade m konsa? Tèt chaje. M pa menm konn mesye a menm depi talè a l ap sere gade m gade m. Sa mesye sa gen gade m konsa? Kyèt menn, manzè jis rèd menn. Fò m apwoche li, fò m al kote l menn. Mwen l ap fikse m, e mwen m enterese, an mwen si sa enterese tou wi, fò m ale. Bonswa bèl timoun. Salut monsieur. Mwen si sa p deranje w, m ta pran ti chita bò kote w la pandan kèlke minit. Bon, m pa twouve l yon pwoblèm non, nou kapab chita. E alò fò m remèsye w dabò dèske w pèmèt mwen chita bò kote w. Bon, ban m al vire linèt mwen pou m ka wè zye m. Bon, ou pa t ka di m sa depi talè pou m te al vire linèt la, ou pa konnen se pa kèk mèsenè. Mais non, pas forcément. Ah, ok. Pou m te di w, depi talè a m chita la sou plas la, men, donk, m te lakay mwen, m pa t alèz vrèman, ok, m pa t alèz. E m te vin la pou m gade kijan ke m kapab rilakse m. E donk, m p ap ba w manti, si m pa t wè w jounen an, li pa t ap yon jounen ki reyisit pou mwen. Ok? Donk, zye m rive nan zye w, epi mwen just abòde w. M p ap ba w manti, ou jis nan sans mwen, epi fò m di w, fò m felisite w, ou bèl anpil, men. Fò m di m felisite w mwen. Ah. Ok, mwen vrèman renmen w, ou bèl, w abiye trè senp, trè klasik. Mèsi kanmenm. Yeah. E. Oh, ban m nouvèl ti lady a non menn, ti dam ou t ap pale. Kòman w jere sa menm? Bon, ok, m te byen, m te bezwen moun pou m te esplike ka a. Monchè, ou konnen, m te leve ansanm avèk ti dam nan depi byen lontan men. Men, nou youn te gen lanmou nan kè pou lòt, youn pa t janm devwale sa. Afòs ke manzè vin di m konsa ke li renmen m bagay sa yo, men afòs ke m pa gen kòb, m lakay mwen pa gen kòb, m panse ke m santi relasyon sa pral manke. Paske le pli souvan depi w wè fi a gen kòb, gason an toujou parèt raz anfas li. Paske li vin gon metwopòl sou li, l ap domine gason an nenpòt fason. Sa k fè m potko kouri vle livre kè m bay manzè rapid konsa menm. Fò m te bezwen moun pou m esplike sa, kòmsi pou l ka ban m kèk konsèy kijan pou m antre nan relasyon avèk yon moun ki gen plis kòb pase m. M te bezwen sa menm. Ok, m konprann ou kòm ou se big mwen menm. Ok, pou mwen menm, konsèy ke m te ka pote pou ou menm, konsènan lè gen yon relasyon epi se fi a ki gen kòb. Yeah. Kòmsi, nan sans lan, renmen, nenpòt moun ka renmen. Sa vle di depi gen volonte ka gen renmen. Men, yon grenn bagay pou pa avize de li, kòmsi pa panse paske paran manzè gen kòb epi ou menm ou pral kouri livre kè w ba li. Paske gen vrèman danje. Si w pral sou pwofite, ou ka pwofite manzè. Men depi w konnen ou pral nan sans pou manzè vin pou ou, pa al nan sans kòmsi pou al pwofite de lajan. Se mete manzè an pratik, fè l santi ke li chè pou ou menm, epi jis rilaks ou avè l, epi toujou pale, ba l love la menn. Sa enpòtan tou papa. Pou m byen di w, afè kòmsi, si e pou manzè, relasyon t ap mache trè byen, paske manzè renmen m anpil. Men kòmsi, se afòs ke moun lakay li, m pa konn kòman, lakay li raz anpil wi menn. M pa konn kòman m ap jere sa menm. Bon, yo raz anpil vre wi papa, men fò w jere sa kanmenm menn, paske dosye a e dosye w li ye menn. Se ou ki pou met tèt ou an plas pou fè sa ou gen pou fè menn. Bon ok, èske kounya la, kòm ou pale avè m, eseye tande m konprann, men m ap gad sa m ka fè. Depi m wè manzè, m ap ba l verite. Pou mwen, objektif pou ta genyen se teste manzè pou gade èske manzè pou ou. E fè manzè santi ke l pou li tou. Epi se tou. M toujou panse ke l ap toujou renmen m, paske e li menm ki devwale m sa an premye. Menm si m te gen l nan kè m, men e li menm ki devwale m sa an premye, m panse ke l ap toujou renmen m. Ebyen, afè w lanmou jere may ou menm. Enben, m te kontan wè w papa, paske m gen anpil tan m pa wè w. Enben, ok. Enben, ok. Bye bye. E alò, e non mwen se Ricardo. E donk, m pa konn èske sa yon pwoblèm, se ka fè m pa di non, ki jan w rele. Ah, mwen m se Sandra. Ok, Sandra. E bon. Bon, m pa konn paran w. Èske paran w yo la? Si m ta jwenn yo, m ta felisite yo paske yo ba w yon si bèl non konsa. Sandra, donk, e m panse ke, e menm si m ta ale la kounya la, m ap santi ke m pase yon trè bòn joune. Mwen kwaze yon anj e sou chimen, epi osi sou yon plas piblik, e menm e san savwa ke w avèk yon moun bò kote w, yon moun ki akonpanye w. E donk, e sa fè m plezi. Donk, m pa konnen èske m ka gen telefòn ou, èske m ka ret zanmi, èske m ka pale, tou sa. Sa pa t ap yon pwoblèm non, kòmsi pou ta gen kontak mwen, men avan tou, paran w, ki kote paran w ap viv? Èske w ap viv a paran w, manmi w, papi w, kisa? Donk, mwen p ap viv avèk paran mwen, ok, paske m se yon òfelen, mwen kapab di de pè e de mè, ok, paske mwen pèdi manman m depi lè m te gen 4 mwa. Epi papa m tou, bon, m pa janm pran nouvèl li, m pa konnen l an swa, ok, m pa konnen l, m pa janm pran nouvèl de li, oubyen yo te di m bon entèl se papa m, m pa konnen l, ok, m pa konnen l, se yon matant mwen ki leve m, ki rete Aksèmèmèn, ok, se ansanm, se li menm ki leve m, e peye lekòl pou mwen, m tèmine, epi men mwen jodi a, m pa. Pou m byen di w, mwen vrèman dezole pou sa k rive a, paske ou pa konn manman w, ou pa konn papa w, sa vrèman fè m mal. De tout fason, m ap di w pran kouraj, lavi se konsa, so menm mwen menm m pèdi manman m tou, se avèk papa m m ap viv. So m vrèman dezole pou sa k rive w la. Donk, mèsi kanmenm dèske w swete m kouraj, bon, ou menm tou kouraj, paske ou pèdi manman w. Sa vrèman di lè w se yon jèn epi w pèdi manman w, sitou si manman w te yon moun ki te, m ta di, pran responsablite l antanke manman. Ou wè sa m di w la? E pa moun ki fè pitit non antanke manman. Ou wè sa m di w la? Donk, m p ap ba w manti menn yo, m vrèman renmen w menn. Ok, bon. Sa pa konn rive m vrèman, ok, sou chimen pou m just kwaze yon moun pou m tou renmen l, men ou menm, m damou w. Ok, se sa k fè depi lè m chita lòt bò, m ap fikse w, m ap gade w, gade w detanzantan, m pèdi nan ou menm, ok. M bliye tèt mwen, wè m de ki bagay m ap fè nan telefòn nan, m met telefòn nan de kote. E tèlman ou atire mwen nan sans mwen, men but m ta panse se ta pi gwo mal ke m ta fè tèt mwen si m pa t vin avwe w santiman sa ke m renmen w. So pou m byen di w, m gen stil de nèg ke m renmen.